Woy, woy, m antre nan kay. Woy, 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 koukou, koukou. Woy, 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 woy. Naïma, w ap fè aksidan, wi. Salut tout moun, se Kira, byenvini sou chanèl mwen an, jodi an m pote yon bèl videyo pou nou. Videyo jodi an se yon ti vlog, men avan mwen kòmanse videyo a mwen vle di nou mèsi kòm toujou a tout moun ki abòne sou chanèl la. Mwen gon lanmou Kira pou nou. Pou sa k poko abòne yo, mwen espere videyo sa ke ou pral gade a se rezon ki fè ou vin abòne, e sa ki la deja yo, mwen espere toujou pote bèl videyo pou fè nou rete abòne. Ok guys, jan m di nou an, jodi an se twazyèm jou nou nan kwazyè lan, n ap kite Nassau Bahamas pou nou retounen lakay nou, e m ap mennen nou avè m. So rete branche. N ap desann bato a ankò pou n al tcheke manje pou nou manje, paske yo gentan bay lunch deja e nou rate li paske nou te nan lari. Men li poko lè pou dine. Dine se a 6 è. N ap retounen deyò ankò pou nou al achte manje nan kèk restoran downtown. Thank you. Is it okay? I think so. It's not Sunday, 3:30. Oh my God. Nou pral retounen back nan batiman a 5 è l ap derape. N ap rive lakay nou 8 è di maten, demen, nan demen si Dye ve. Nou te enjoy nou. Naï, ou te enjoy ou? Mèsi. Naïma di m mèsi pou fèt li, m te fè l byen pase. De rien, mon bébé. Sa se yon lòt batiman, mes amours. Wow. Sa gwo anpil tou, wi. Sa se Atlantis lan n ap gade la. Se ladan l nou te ye apremidi an. Te vrèman enjoy li. Ok guys, so nou pral deplase la pou n al retounen back lakay, ou ki tou konnen. Trip sa te very, you know, fun and chill. You know, this is my first time being on a cruise. Sa se premye fwa m sou cruise, sou on, how do you say it again? Bato. Sou on bato, you know. I feel good, but it's going to be sad going back home. Are you ready for the next number? No? Do we have a standard already? No, it's not possible. We're still Li pral deplase kounye a. Se twazyèm jou nou nan bato an. Jodi an n ap retounen lakay nou. Mwen te vrèman, vrèman enjoy kwazyè sa, ti vwayaj sa ansanm avèk Naïma. Nou fè anpil eksperyans, nou gen yon pakèt bèl souvni ansanm pou fèt li. E l te vrèman enjoy moman sa tou. So, batiman pral deplase la. So, n ap enjoy nou. M espere w te enjoy vlog la avèk nou. M ta byen renmen retounen Bahamas ankò pou m enjoy mwen. Next time mwen retounen Bahamas, m kwè se nan avyon m ap vini pou m ka vrèman enjoy li. Pou m ka fè plis aktivite, pou m al lòt kote. Paske m gen fanmi mwen Bahamas, m ta renmen wè fanmi avèk zanmi mwen Bahamas, m ta renmen wè. Epi fanatik nou yo ki Bahamas yo, m ta renmen wè nou tou. Dezole tout moun ki ap viv Bahamas ki te ekri mwen sou Instagram ki te bezwen wè avè m avèk Naïma ke nou pa t gen chans wè. Next time nou vini l ap plis pou nou pase tan avèk fanatik, avèk zanmi, fanmi nou, ok? Oh, ti sa yo nice wi. M ta vin chita la talè. M ta kouche la menm. Ay, ay, ay. Oh. Wow. Nou nan 14 kounye a, men anba kote nou te ye talè. La gen jwèt pou moun jwe. Ping pong. Gen televizyon. Chèz. Ah. Fatige. Oh, ki lòt bagay la toujou? This is. Ooh. Gen jwèt la. Cheese. Nou pral jwe, guys. M ap mete sa la. Pou l ka ban m money, pou m ka met nan machin nan. The thing about this is open up, like, so you can come here whatever. Yeah. Woy, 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 m antre nan kay. Woy, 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 koukou, koukou. Woy, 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 woy. Oh, Naïma pa konn kondwi pase m. Oh, woy, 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 Naïma, sa fè machin nan la. Woy, Naïma, w ap fè aksidan, wi. Oh, Nayou. Mwen, m pa ka fè tout sa, non. Woy, Naïma. Machin ou an, ou fè aksidan. Oh, Naïma pa nan jwèt. Oh, Naïma, 25 pwen. Ou pa wo pou granmesi. 34. Pa t ap fè 2 menm. Nayou. M ap tou mete w nan basketball. Papa w te vle pou t al nan basket. Hein? 34 wi koukou. Score. Hey! Lage sa m wè. Mezanmi. Yeah! Good job, Naïma. Oh, those are points. Ok guys, so sa se dezyèm sware a, nou pral dine. Nou pral nan uityèm dèk lan la. Thank you. Thank you. Sa se yon lòt. Pral devore sa. Sa se pork chop. Good morning. Nou rive, mes amours. Jan nou ka wè an, nou pral tcheke nan imigrasyon. Ok guys, se tout pou videyo sa. M espere nou te enjoy 3 jou kwazyè sa avèk nou nan Bahamas jiskaske nou retounen. Pa bliye abòne sou chanèl lan si w poko fè sa, epi ekri Team Kira Fanmi Kira nan kòmantè lan. Like videyo a, pataje l ak zanmi w, fanmi w. Swiv nou sou tout rezo sosyo, Kira André ak Naïma Kira. Mwen renmen nou, mwen gon lanmou Kira pou nou, e rete branche pou yon lòt bèl videyo. Bye! Sa k ap fèt? Nou se Team Naïma Kira yo. Tout lòt moun yo gentan desann. Fin tcheke. Exit. Is this where we get out? Is this where we get out? We're out! We're done! And we're cold. Thank you. Bye. Nou gentan fin tcheke. Wow! E moun yo ki te nan batiman yo, genlè yo rete Bahamas. Gen nan yo ki rete wi. We gotta wait for our car. Men yo pote machin nan pou mwen, guys. Sa se lè m al lakay mwen. Thank you. Here you go. Thank you. Ok, kle a andedan. Li take? Li ouvri? Ouh, li fè frèt. Ouh. Ale l ye, ale l ye, ale l ye, ale l ye, ale l ye. Oh, oh, ti fi. Ou kontan? Ti gason ye? Orevwa, Grand Classica. Next time, n ap wè w ankò. Bye bye.